san ekipman, ak yon bout pèl, pye atè, nan tout rigòl nan Pòtoprens, se konsa Jak Jozèf ak Mazino ap retire santò chen mouri ak franchipany. Malgre se chak 6 mwa yo touche, men yo pa t janm dekouraje pou yo prezan a chak fwa rigòl yo plen. Tou dekouraje, deseche nan ma labou santi, yo t ap pwofite eksprime fristrasyon yo. Tou rigòl yo plen, yo lage twòp fatra nòmalman ki koz ke machin ka kouri anba yo, men twòp fatra vin plen yon sèl kou, ki koz ke nòmalman li vin bouche, li oblije pran lari. Se sa ki koz. Se pou sa nou oblije ap rantre anba tou, menm ke dlo touye nou pa ka anba tou, se koz debouche dlo a ki koz ke dlo ka gen dwa jwenn mwayen pou l touye nou. M fatige tou. Men pandansetan ke si m pa fè yon kredi oubyen m pa jwenn yon eskont, e kon m ta dwe lage men sou atè, m dòmi konsa epi demen li leve retounen menmman, parèyman. Sa rive pou nou nan leta e pa jere nou. Se ogmantasyon pou yo ban nou yo pa ban nou. Chak mwa nou ta dwe lopital men nou pa gen jèjan sa. Afè bwè dlo a pa gen sa. Annik a leve al travay. Ou te bwè dlo se ou menm, ou pa t bwè dlo se ou menm. Pa egzanp, yo gade malere twò mal. E sa se pwoblèm la m gen ansanm ak travay. Travay la e travay ki gen lajan ladan li ye. E travay di li, ke matyè fekal, ke l te chen mouri, ke l te moun mouri, ou rele ponpye vin pran l, pandansetan ke ou pa jwenn okenn rekonpans. Demen si Dye vle, pou madanm, pou pitit, pou kò w t ap fè pase mizè. M mekanisyen, m bòs kawotchou man. Pou l pran swen nou, pou l pran ka nou, pou l konnen, pran ka malere sa fè sa, madanm, pitit, fè m kay. N ap pase mizè lontan, men nou pa jwenn okenn ti jesyon. Konprann, y a di yon mo pou nou, sonje nou nan lapriyè, e malere nou ye. Si nou te gen lanmen nou, e pa kò nou t ap fè pase mizè. An mare chen mouri grenn vè matyè fekal yo. A laj de 76 an, Jacques Joseph di l p ap bay sa vag. De 2002 a 2022, sa fè l 20 tan. Malgre l konnen l p ap touche alè, men l toujou an espwa, li toujou ret konfyan. Debouche tout rego, retire tout vye matyè fekal, dekwa pou dlo a pa kraze lari a, se sa n fè sèlman. Chak jou Bondye mete, de lendi jiska samdi. Swadizan, nou gen leta, nou pa gen leta vre paske leta yo pa pran ka nou. Ay, si chak jou Bondye mete nou la, e Bondye ba nou souf, li ba nou fòs, kouraj pou vin la nou travay. Yo pa ba nou zouti, yo pa ba nou materyèl, yo pa ba nou anyen, menm ekipman yo pa ba nou. Lage nou nan lari a sèlman tankou pariven. Sa yo, de bout bagay sa yo, ti bout bagay sa yo, men yo, se yo menm ti bout pèl sa yo. Se avè yo n ap degaje nou pou n netwaye tou rego sa yo pase pou nou retire. Gen pafwa, nou konn jwenn ni alè, men gen pafwa tou, nou konn rale nenpòt 3, 4 mwa tou n pa janm jwenn ni tou. Ou konprann? Lè nou pa jwenn ni an kounye a la, konnen madanm pitit, fò nou manje, fò nou bwè, e ti eskont ti bagay n ap prete, epi yon konsa tou lè l rive nan men nou, li gentan fini. MTPTC, sa k fè sa a, travo piblik de direktè Nadè. Mwen fè konstriksyon batiman. E mason, karelaj, seramik, plonbri. Bon, gen pafwa, jodi a la, m gen dwa pase la, m pran yon kès bonbon, m vin ansanm avè l. M pase m pran yon kès Gatorade tou, m vin avè l. Men m konn vann ti balèn mwen al imèb la, 14 chimen ris aprè midi tou, pou m vire, pou m ka jwenn yon ti bagay, paske pou m kite pou timoun, paske e chak mwa, e lè mwa a rive, ou konn nou pa menm jwenn li menm. E se vre, konsa, si n t ap rete ladan l sèlman, vle di menm tou, e si nou pa t prepare sante nou, Si w te di n ap prepare sou kont leta, sa vle di chak lè n fin travay chak mwa oubyen chak 15 jou, nou ta sipoze jwe kay doktè. E leta ta sipoze ban nou yon anplwaye, anplwaye nou ki menm konsa tou, e mete yon sant sante pou nou ta ale.